nan Women chapit 13, vèsè 8. E sijè mesaj nou se la dette de chaque chrétien ou chrétienne. Si w t ap parèt nan pòt la, ou tande m di sa, ou t ap di, enben, bon, petèt sa se yon bagay ki gen rapò a finans. Enben, kite m vin chita pou m pran nòt, paske tout moun isi reve yon jou pou yo milyonè. Se pa move. Men nou pa pral pale de dèt sur le plan financier, men nou pral pale avèk yon dèt ki bokou pli enpòtan, se yon dèt d'amour. Se yon dèt ke tout moun gen. Nou te di sijè a li un peu équivoque lè nou vle pale de l'amour epi nou entwodui li nan fason sa. E rezon an se sa menm nou vle, nou vle reveye konsyans ou. Mwen vle reveye konsyans pa m fas a eta despri sa ki se lanmou, fas a santiman sa, yon santiman ki vrèman vital pou sivi nou antanke kretyen, men fò souvan nou petèt rekonèt enpòtans li, paske si m ta fè yon mikwo twotwa la, si m ta mande chak moun la, èske yo renmen moun ki chita lòt bò a, tout moun pral di wi m renmen l paske m pa gen anyen avè l. Se repons ke m t ap jwenn nan men tout moun. Men, si n ta vrèman chita pou n poze kesyon an e san ipokrizi eseye trete l, èske vrèman nou renmen youn lòt? Isit Ozetazini, yo tèlman jwe avèk mo renmen an, yo voye l nan tout bagay. I love my car, I love my house, I love my children, I love, I love, I love, I love. And anpil moun pran nan kouran tou, you have to say it. Pa gen mal non, si vrèman sa w ap di a se sa w santi. Men 99 pousan tan, nou di l paske nou bezwen sanble a lòt moun. Nou pa viv la réalité de l'amour. E se sa ki fè mwen andete, se sa ki fè ou menm ou andete, se sa ki fè nou tout nou gen yon dèt youn anvè lòt. Paske si jamè nou te vrèman ap viv sa nou di a, I love, I love, I love la, enben, 99.9 pousan tèt chaje ke nou genyen yo, yo pa t ap la. Sa pa vle di difikilte yo pa t ap vini, men yo t ap fasil pou nou simonte, paske lanmou li konkeri tout bagay. Li pa ki konkeri yon pòsyon non, lanmou li konkeri tout bagay. Sa vle di lanmou mete anba pye l tout bagay. De ce fait, lanmou ke di w renmen pa vle di vrèman vre ke w renmen. Men se lè ou pwouve l. Lanmou reklame yon sòt de manifestasyon. Lanmou pa ka sèlman di nan bouch, men li sipoze demontre. Li se yon vèb daksyon, li sipoze manifeste. Yon bagay ki dwe fèt, ki pou temwanye, ki pou konkretize, ki pou solidifye, ki pou ateste ke lè m di Sè Rita m renmen l, pou ke Sè Rita pa gen dout ke m renmen l e ke l konnen m prale jiskobou avè l. Konbyen moun ki prè pou ale jiskobou a moun ki chita bò kote w la? Li fasil pou di sa paske moun ki bò kote w la m ba w garanti e zanmi w. Moun ki chita la e zanmi w. E sè sa k chita dèyè a, èske w prè pou fè wout avè l jiskobou? Menm lè sa reklame nan fè wout avè l la, ta ou pitit li ap pile do pye w. Ah non, non, nou pa la non, lanmou an genlè pa rive la non. Wè, m pa menm mete videyo sa paske m pa wè kijan m pral di, paske m tèlman gen bagay pou m ta di sou afè lanmou sa. Èske nou vrèman vle vre pratike lamou? Ban m pa retounen nan definisyon paske sinon m p ap janm preche mesaj la. Paske nou te fè yon pleyad de diskisyon sou fenomèn lanmou an pou montre kijan ke l enpòtan. Men nou vle fè w konnen ke lanmou li pa sèlman yon fab, li pa yon bagay ke w sèlman di, Epi tou, li pa yon ilizyon, se pa yon bagay kreye au fruit de panse nou. Lanmou li reyèl. Lòske lanmou yon kote, li rann tout bagay fasil. Li rann tout bagay fasil. E nou te touche tou an Ènmi lanmou. Ènmi lanmou oubyen advèsè lanmou, li se lahèn. Depi w pa renmen w rayi. Ou gen dwa di, a mwen pa rayi, mwen renmen tout moun. Ebyen, ok, ou gen dwa di l. Men, èske aksyon w pwouve? Èske aksyon w temwanye? Èske aksyon w ateste? Repons komin nan se ke, a, m pa gen pwoblèm ak entèl non. Men èske vrèman ou renmen entèl? Kisa ou prè pou w fè pou entèl nan?